Bonswa. Wi, bonswa, m ka ede w? Wi, talè a la m ap pase, m gen yon ti pwoblèm ke m pa konnen si w ap ka ede m. Ti pwoblèm la m ap pase m wè w chita la, m byen fè l senp. Ki pwoblèm ye la? Sa vle di m bezwen, m gen yon kay m bezwen peye, m tande w ap pale depi talè m ap pase la, m tande w ap pale de yon kòb. Ou ka ede m? Silvouplè. Wè kòb sa la, se yon kouzen m ki voye m ban m kenbe l pou li, li voye m touche l. Ah cheri, pa fè sa. Kouzen an M ka ba w ladan l, m ka ba w ladan l. Men a sèl kondisyon, ou konnen bagay yo menm lè m pral ranplase l, men fò ta jere m yon plimen anvan. Ah pou tèt 2000 goud ou a, ou bezwen plimen m pou sa? Oh, e pa dil k ap fèt? Kòman dil k ap fèt? A di 2000 goud pou ban mwen pou m peye yon kay, se pou plimen m pou sa? An m ta pral ba w 2000 goud la gratis konsa, m konnen w? Kòman? A di fòk ou konnen m pou 2000 goud la? Oh, 2000 goud ou a, sa byen fèt wi. Si se pou 2000 goud ou a, ou mèt tou kite l nan men w. M pa enterese de sa. Kòb mwen an met ret nan pòch mwen. Oh, tèlman m gen pwoblèm la mesye. Yon ti gason mande m fon plimen ansanm avè l. Mezanmi m tèlman bezwen peye kay la. Pito m dakò ansanm avè l wi. Lè m degaje m may pran kòb la. Fè m ay pran kòb la wi paske m bezwen lajan pou m peye kay la. Si m pa fè sa m pap jwenn kòb m peye kay la. Oh, apa w retounen? Wi, sa w te di m nan, an nou antann. Ap antann non? E pa gen pwoblèm non, Men ou pral fò ta di m kòb la. Non, fò n bare anvan, ou kote w konn tande bagay sa. Ap antre anvan. Anben bon m chwazi, m di w an nou rantre kounye a w pa vle ban m kòb la. Non, n ap antre anvan, si w pa dakò, kòb mwen ret nan pòch mwen. Bon, non, pa gen pwoblèm. Mache, mache nou. Kòb fasil fèt konsa. Kounye a w pa ban m kòb la kounye a. Bon, nou poko kòmanse ou di sa. Kòman nou poko kòmanse ou? Men, pa gen pwoblèm, kenbe. Malè, jere tèt ou tande. Oh, bon, m tande kòb la mwen si kont. Oh, gade kaka. A pa se fo kòb ti vakabon ale li pran li ban mwen mesye. Baba.